Salut tout moun! Zanmi m, èske ou te konnen gen yon bouton ki kache nan telefòn Samsung nou an? Bouton sa li menm, li kache, w ap ka itilize l nan tout Samsung. M pral montre w kòman w kapab itilize bouton sa ki vrèman enteresan. Ok, pou n ka wè bouton sa kache nan telefòn Samsung nou an, w ap bezwen ale nan paramèt. Ok, lè ou rive nan paramèt la, w ap desann, w ap chèche asesibilite. Ok, li gen dwa plase anlè, e se konsa tou li gen dwa plase anba, sa pral depan de Samsung ki nan men w lan. Ok, w ap klike men w sou li nan asesibilite. Ok, zanmi m, lè nou rive la, n ap chèche entèraksyon e de deksterite. N ap klike men nou sou li. Ok, lè nou rive la, n ap wè asistan meni, epi n ap aktive sa. N ap klike men nou sou li pou nou aktive l. Ok, zanmi m, la, wè, apèn mwen fin aktive l, wè, gentan gen yon ikon bouton ki parèt la, zanmi m. La, ou k ap gade la, wè, bouton an li menm, li gentan parèt. Ebyen, pou nou ka wè plis paramèt nan bouton an, pou nou ka wè plis opsyon, n ap klike men nou sou li. Ok, epi la nou ka fè yon ti modifye, pa egzanp, si m tounen l la. Ok, nou kapab tounen. La, zanmi m, wè bouton an, men bouton an, zanmi m. Sa se bouton an. Ok, pa egzanp, si m klike men m sou li la. Ok, wè, sa se tout sa ki nan bouton an, zanmi m. Se vrèman enpòtan. Wè, pa egzanp, m ka fè yon kapti dekran. Si m klike men m la, w ap wè l ap tou fè yon kapti dekran, pa egzanp. Wè, sa vle di la, mwen gentan tou fè yon kapti dekran alèd de bouton sa, zanmi m, se vrèman enteresan. Wè, ou ka menm moute volim telefòn ou an nan bouton an ki vrèman nòmal. Sa vle di, bouton an li menm, li gen anpil, anpil bèl bagay ladan l ki vrèman enpòtan. Sa vle di, se vrèman enteresan. Wè, bouton an menm ba w pèmèt ou kapab etèn telefòn ou an, zanmi. Wè, si w klike men w la, w ap wè telefòn nan li menm l ap tou etèn. E si w ta vle plis opsyon toujou, pa egzanp, si m ale la nan meni etend, w ap wè si m klike men sou li, wè la, yo tou ban m opsyon kote m kapab fèmen telefòn mwen an, kote m kapab redemare l, sa vle di se vrèman enpòtan. Ebyen, si nou ta vle dezaktive bouton sa sou telefòn nou an, n ap bezwen ale nan paramèt menm kote ankò. Ok, n ap desann, n ap chèche asesibilite ankò. N ap klike men nou sou li. N ap prale la ankò nan entèraksyon e de deksterite. Ok, epi n ap klike men nou sou sa ankò. Epi, w ap wè la, w ap wè, lè w gade anlè, anlè a la, w ap wè l aktive ou menm, w ap dezaktive l. Ok, zanmi m. La, ou kapab tounen. Ou wè bouton an li menm, li pa la ankò. Sa vle di se vrèman enpòtan pou ta itilize bouton sa. Ebyen, mèsi a ou menm ki te gade videyo a jiska lafen. N ap mande w si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m pou pa bliye. Gen anpil lòt videyo k ap vini ki pi enteresan toujou e w ap vrèman renmen, se vrèman enpòtan. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo. Said I'm never lacking no special packet with them automatics, we gon' send them to heaven. Wait, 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 wait. Hey.